Byenvini sou Ed Nation Haiti pou yon lòt videyo. Nan videyo jodi an, mwen pral kontinye avèk videyo ke m te lage avan ki se te Madanm mwen pa renmen m ankò. Avan m kontinye videyo sa, m ap di mèsi avèk ou menm ki gentan abone avèk chèn YouTube mwen an. Ou menm ki poko fè sa, fè sa kounye an paske ou pap regrèt. So, yon lòt bagay ankò m ap di, m pa ka pa di sa paske si m pa di sa, m ap santi m pa di anyen nan videyo m lan. Se sa. Ou menm ki abone, ki pataje, ki kòmante, m ap fè w konnen ke ou se yon star. Ou se yon star e san ou menm, paj mwen pa ap rive kòmsi kote l rive an la nan si peu tan. So kontinye fè sa paske mwen bezwen sa anpil e mwen menm job mwen se kontinye pote bon videyo pou nou. M ap pran yon ti poz m ap vini touswit aprè pou rès videyo a. Ciao! Mèsi dèske ou abòne. Pa bliye klike ti klòch notifikasyon an pou plis videyo. Epi di mwen kisa w panse de videyo sa. So, byenvini a prezan, nou pral antre nan videyo a. Men avan mwen antre, gon kesyon mwen vle reponn ki se, Poukisa madanm ou pa renmen w ankò? Kesyon sa yo poze m li sou Instagram, Facebook Messenger, WhatsApp, m ap reponn nou kounye an mezanmi. Mwen pap pale de tèt mwen, m ap jis pale, m ap jis kòmsi pote yon konsèy pou moun kòmsi ki nan yon sitiyasyon konsa avèk tou prevansyon pou sa pa rive w si w pa ladan l. So m pap pale de tèt mwen. So nou klè nan sa. So, jan m te fini videyo avan an, pou moun ki te gade l yo, mwen te di konsa ke kounye an mwen pral di nou kisa pou nou fè si toutfwa madanm nou pa renmen nou ankò. Kisa pou nou fè si toutfwa madanm nou pa renmen nou ankò. Avan mwen kontinye, fò m di nou byen, lè m ap pale de madanm epi m ap pale de pa renmen ankò, m pa pale de kòmsi yon moun ou apèn rankontre epi ou plase a moun sa, m pa pale de sa. Ok? Paske nan premye, dezyèm ane, tout sa yo, lè kòmsi nan relasyon, pou mwen menm se toujou apresyasyon. Poko vrèman kòmsi gen anyen ankò. So, yon moun kòmsi ki fè, ki ap selebre kòmsi 40 an maryaj, daprè nou menm, nou panse se lanmou an ki kòmsi ki fè yo rete pandan 40 an? Non, sa pa gen okenn rapò pou l avèk lanmou, men pito abitid. Men pito abitid. Si aprè kòmsi yon nonb de tan kòmsi ou pa avèk yon moun, moun sa li vin non sèlman madanm ou, mari w, li vin frè w, li vin sè w, li vin kòmsi yon pakèt bagay, kòmsi vin gon atachman kote ke ou pa kapab viv san moun sa. Paske li vin fè pati de vi w kounye a. Ok? Men pou moun kòmsi ki apèn rantre nan relasyon epi moun nan kòmsi pa renmen l ankò, on grenn bagay w bezwen fè. Repons lan avèk videyo avan m ap ba li kounye a se retire kò w nan sa w ye a. Retire kò w al nan lòt relasyon. Men avan ke w al nan lòt relasyon, gen bagay pou w fè. Pa egzanp si ou te mèsòp nan relasyon sa a epi moun nan vin pa renmen w ankò, epi w ale, ou pral mèsòp ankò nan lòt relasyon. Ou bezwen fè si ke ou aprann de erè ke w te fè pandan ke w avèk moun sa a, epi nan lòt relasyon gen pou ale an, ou pa fè kòmsi menm erè lan. Paske sinon, w ap nan relasyon chak 2 zan. W ap nan relasyon chak 2 zan, ou pa bezwen fè bagay kòmsi nan sans sa. Ou bezwen kòmsi aprann de sa w te fè ki pa bon an, epi pou ale, pou kòmsi w fè moun kounye a w gen pou avè l lan pou fè kè l kontan, pou menm bagay lan pa repwodui. Paske yon bagay, yon moun kòmsi kite yon bagay mal rive l plizyè fwa, ou pa lòt ke yon enbesil. Mesye, lanmou bèl. Lanmou bèl. Yè, nan yon gwoup WhatsApp, bon, te gen yon sijè, epi moun ki te vin avèk sijè an di konsa ke, kisa kòmsi yon gason kapab fè pou yon fi pa twonpe l? Mwen menm, repons pa m lan se te anyen. Repons pa m lan se te anyen. Paske, yon fi kapab twonpe w, li pa bezwen bon rezon. E dayè pa gen yon rezon vrèman ki fè yon fi twonpe w. Pa gen yon rezon ki fè yon fi twonpe w. Paske tout sa kòmsi ki pa bon nan yon relasyon, m panse ke l ka amelyore, pou m pa di chanje. Vi an li menm, se yon vi kòmsi ki trè senp. Vi an trè senp, se nou menm ki ap konplike vi an. Gen fi, gen gason. Yon moun pa renmen w ankò, pa kòmsi gen pou ap fòse moun nan. pou renmen w, pou rete ansanm avèk ou. Paske sa k pral pase, moun sa li menm, li pral vin avè w pa pitye. E minit ke moun nan avè w pa pitye an, ap jis kòmsi, w ap jis soufri. Paske moun nan kòmsi, li avè w, se jis kòmsi li wè w ap kriye, ou konprann, ou pa vle kite l. L ap fè yon jan pou l ret ansanm avèk ou, men se pa kòmsi paske li renmen w toujou. Se paske li kè. Pi, yon lòt bagay kòmsi m ap di, paske m pral mete yon fen avèk videyo sa, se sa. Fi pa janm bliye. Sa fè mwen toujou ankouraje yon nèg ki renmen avèk yon fi, ki renmen fi an tout bon, pou fè byen. Paske fi an ap souvan sonje ke ou fè byen. Men depi kòmsi ou fè mal nan tou, fi an ap sonje ke ou fè mal. Youn nan bagay kòmsi pou nou pa janm kite rive nou mesye se kite yon fi konnen ke nou twonpe yo. Menm lè kòmsi fi an padone w, men sa kòmsi ki nan tèt li an se ke ou te twonpe l yon fwa, ou ka toujou twonpe l. E sa kòmsi ap fè fi an kapab fè nenpòt bagay sou ou. L ap di konsa ke si toutfwa w ta bare l, l ap di w menm tou te fè l, li menm li fè l. Epi si toutfwa w ta chente l pou l ret ansanm avèk ou, minit ke kòmsi li menm tou l twonpe w, ou pa ka kòmsi kouri kite l. So, fòk ou jwe yon game kòmsi ki fair, you know what I'm saying? Just like, ou pa ka just annik kòmsi rete w kite moun nan, li pa fè okenn sans. Moun nan te aksepte w paske w te twonpe l yon fwa, ou menm tou aksepte l ke w twonpe w yon fwa, menm ke kòmsi se sèlman fwa yo bare nou an ki konte, ou ta twonpe moun nan 10 fwa, moun nan kòmsi kenbe w yon fwa, se yon fwa k konte. So, m ap kite videyo sa la, m ap di mèsi ankò yon fwa avèk ou menm ki te bay tan w pou te gade videyo sa. M ap fè si ke lòt videyo m ap vin avè l lan, li plis enteresan ke sa jodi an, men ti konsèy sa m pa t ka pa pote l pou nou paske li te sou kè m, fòk mwen te pataje l ansanm avèk nou. Mesye, renmen madanm nou. Pa kòmsi rete tann lè gwo fèt pou n fè madanm nou ti plezi. Paske gen lòt ti jènjan deyò an ki pa jwe. M ap repete, je répète, gen lòt ti jènjan deyò an ki pa jwe. Nan sans sa, ou bezwen fè si ke ba madanm ou love lan a chak jou. Paske ou ka pèdi l. So, n ap wè byento pou yon lòt videyo. Se te avèk ou Mister AG sou Ed Nation 19. Yeah, yeah!